E LB. Ok. Mwen ekri yon premye fwa yon lèt. Regade. Gade byen. Men yon premye korespondans m t adrese LB. Men li depi nan dat du 21 janvye 2022 pou m te mande yon legalizasyon pò dam. Yo pa janm ban m pèmi dam nan. Yo pa janm ban m pèmi dam nan tandiske mwen menm m ap resevwa menas antanke avoka. Men lèt la. Ti Youri mèt la ki vin rive ke. Men yo arete mouche, mouche ap arete. Mouche te di t ap fizye m. Menm yo, yo te fizye mèt Fritz. Antanke avoka, antanke òm politik, je j'ai toujours resté dans ma déclaration. Kan mèt Magloire Spil pale, kan m di ma j'assume ma responsabilité. Sa vle di m toujou kanpe sou menm deklarasyon an, ke kèlkeswa kote m ta twouve yon Dominiken, chans pou yo pa janm gen chans pou m kwaze avèk yonn nan yo. Ok, gen seri de Dominikèn, se pa, m te ka wè kote yo ye, medam, lè fi twotwa yo, lè punta, kòm se di an espanyòl, men se pa fi bezwen. Men aprè se ke antanke nasyonalis, antanke patriyòt, antanke òm de lwa, antanke le peyi e m'a aidé, c'est à mon tour nòmalman ke pou m kapab bay peyi a resipwosite a. Ò, kanti, mwen menm si m te nan zòn nan, ke Dominiken yo te ka fizye mwen, m te ka fizye yo tou. Paske se le drapeau, c'est mon drapeau Haïti. Ayiti pote nan kè mwen, tout Ayisyen yo nan kè mwen, quand il s'agit de peyi, sa vle di, si se yon bagay ki t ap pase ant Ayisyen avèk Ayisyen, sa nètman negatif. Men quand il s'agit de lòt peyi, c'est une déclaration de guerre sa ye. Sa vle di se kè mwen, se paske menm yon moun te ka atake Ayiti, m t ap pran zam pou m defann Ayiti. Je réitère encore et ce que j'avais dit auparavant, kèlkeswa Dominiken ke m ap kwaze avèk li, m ap toujou fè menm sa m te di a, menm aksyon an pou m kapab ba yo repons a sa. 1. E dezyèmman, mwen pwofite mikwo sa a ke pou m reyaji a arestasyon e Ti Youri a. E Ti Youri a, mèt la ki vin rive ke li te di se avoka bawo Mibalè. Mwen menm, m pa gen batonye lòd avoka a te pwoteste a deklarasyon, li te di ke li pa konèt misye enskri nan kenn kote nan bawo lòd avoka a. Li te menm mande pou arete li. Ò, li te di kòm, etan done se mwen menm ki te di sa, yon pov mwen menm, mwen yon senp avoka, m enskri nan bawo avoka. Se pou sa ke, lè, quand je parle, lè m ap pale, m toujou pran des précautions. Quand je parle, c'est l'homme politique qui parle, m pa pale antanke avoka. M pa angaje bawo, e bawo Mibalè a. Trè enpòtan. Men, yo arete mouche, mouche ap arete. Mouche te di t ap fizye m. Menm yo, yo te fizye mèt Fritz Althénor. E bò avni N, bò avni Christophe, bò Inagè a, li di konsa se mwen ki di yo pa pran nan bawo a, y ap fizye m. Sela vle di ke mwen m te di bon, se si lwa avèk Papa Bondye nan syèl la, avèk fòs lanati yo, ba w otorizasyon pou fizye m, w a fizye m. Men toutan lè a poko rive, ke m pa ka mouri. 1. E mwen menm, m konsidere misye c'est un homme fou. Nòmalman, opinyon piblik nasyonal, entènasyonal konn te di misye ap tire mwen. Mwen menm, m p ap depoze okenn plent kont misye, sèlman ke m ap tann ke misye atake m pou m defann tèt mwen. Paske la konstitisyon ban m dwa pou m defann tèt li, pou m defann tèt mwen, sela vle di kèlkeswa moun nan. Ok, ke la konstitisyon ban m dwa defann tèt mwen, mwen menm m ap toujou mete m nan yon kondisyon pou m defann tèt mwen le jou ke misye ta vin atake m oubyen ta voye patizan arete m. Sa vle di ke misye a degaje avèk lajistis. Ou menm kòm avoka, ebyen malgre misye te menase w, malgre misye te lanse yon pakèt pwopo, kijan w konprann arestasyon misye a? Lajistis, lapolis travay pou lajistis. Mwen antanke ke mwen menm pa ka foure bouch mwen nan arestasyon ni dcpj, ni lapolis nasyonal, ke lapolis nasyonal fè son travay, li travay pou lajistis, ok, dcpj ap fè travay pou lajistis, e nòmalman ke se misye pou degaje gèt li, pou li pran avoka, pou si konnen li pwòp, li pran nan tribinal, pou li defann tèt li, pou yo libere l. Mwen menm, m pa ka foure tèt pa mwen nan travay lajistis, travay pou lajistis. Mwen antanke avoka, mwen menm m ap mete m nan kondisyon pou m defann tèt mwen. E m pwofite anonse sa a, e pa direktè jeneral Elbé. E ban m montre w yon bagay frè mwen, ke se pou la, se pou, e mwen ekri yon korespondans Elbé. Ok. Mwen ekri yon premye fwa yon lèt. Regade. Gade byen. Men yon premye korespondans m t adrese Elbé, men li depi nan dat du 21 janvye 2022, pou m te mande yon legalizasyon pò dam. Yo pa janm ban m pèmi dam nan. Yo pa janm ban m pèmi dam nan, tandiske mwen menm m ap resevwa menas antanke avoka. Men lèt la. Wè, depi 21 jiyè 2002. Ò, 2022, 21 jiyè. Ò, yon avoka ki enskri nan yon bawo, k ap milite kòm avoka, mwen, mwen m legal, lalwa ban m otorizasyon pou m pòte zam mwen, m mande direktè jeneral la, li pa bay pèmi la. Sa ke m fè konnen? Mwen ekri yon dezyèm lèt kòrespondans ankò. Men kote m ekri yon dezyèm kòrespondans. Men li, m ekri li an premye desanm, m pral pote l kounya la. M ekri pakè Pòtoprens, mwen voye kopi konfòm pou pakè Pòtoprens, yo resevwa l. Mwen voye kopi konfòm ba komisè polis CMPAP la, komisè Pòtoprens, epi m pral voye ba li. Sa vle di ke, men, sa vle di ke si y ap menase m antank avoka, y ap menase m. Ò, yon direktè jeneral, se pa favè ke y ap fè m. Konstitisyon an bay dwa, wi, pou m pote zam. E m ap tou di direktè jeneral la, mwen menm m p ap mouri san m pa reyaji. Mwen, ou konnen ke zam nan nan men m, 9 milimèt la nan men m, kèlkeswa kote m ye, 9 milimèt la toujou sou mwen, toujou nan machin mwen, toujou sou mwen pou m defann tèt mwen kont malfra ki vle tiye m. Ò, mwen menm antank avoka, mwen di w ke mwen di w ke mwen an detansyon do 9 milimèt, konstitisyon ban m dwa pou m gen zam sou mwen pou m defann tèt mwen. Mwen si m ekri w, ou pa vle ban m pote zam an, se pou sa ke mwen ekri minis de la jistis la, mwen ekri komisè gouvènman an aktyèl la, Lafontant, m ekri minis de la jistis la, epi m voye kopi konfòm ba komisarya Pòtoprens, epi m voye misye. Kounye a, mwen menm, zam mwen toujou, zam mwen pa legal, se yon zam ki legal ke ye, li la pou defann tèt mwen antanke sitwayen, avoka. Bon, si m avoka, m mande w pou w ban m yon pèmi zam pou m defann tèt mwen, pou m defann fanmi mwen, epi w pa vle siyen lèt la, apre sa mwen menm m pral kite moun tiye mwen. A men se pou sa ke mwen menm, mwen menm, m ap ekri yo, m ap tann repons lan pou misye ban m lèt la pou m gen pèmi zam. An atandan ke m toujou gen zam mwen sou mwen pou m defann tèt mwen o moman opòten. Kijan w konprann sa ou menm kòm avoka e ou fè plizyè demand pou yon pèmi pò dam ou pa jwenn li, alòske ebyen nèg a sapat gen zam toupatou. Donk kijan w konprann sa? Sa se yon bèl kesyon. An men m ta renmen ou mande Elbe sa. Se direktè jeneral Elbe ki pou reponn kesyon sa. M pa ka avoka, m mande w pèmi zam, mwen gen zam mwen, mwen ekri w, m di w m ba w pèmi pò dam mwen pou w refize ban mwen l. Sela vle di se li ka konnen sa. Mwen, zam mwen toujou sou mwen. M toujou gen zam mwen sou mwen, mwen toujou gen zam mwen pou m defann tèt mwen. E se pou sa ke m ekri komisè, mwen ekri komisè gouvènman an, m ekri minis de la jistis la, m ekri komisè a Pòtoprens lan pou m di wi m an detansyon de pèmi a pou m defann sa. E konstitisyon an nan atik 268.1, 268.2 klè sou sa. La konstitisyon an 87 nan atik 268.1, 268.2 klè sou sa. Ò, fò w gon moun, yon zam pou w defann tèt. Si tout Ayisyen te gen zam pou te defann tèt ou, èske te gen pwoblèm ensekirite a? Donk, e ou pa pè si toutfwa lapolis kenbe w nan yon checkpoint pou yo pa arete w paske ou poko gen pèmi zam nan? Ou pa wè kiyès w ap pale la? Mèt Magloire Spil wi. Ò, pou lapolis pa kenbe m wi. Bon, bon m ekri, ki zam an pa, zam an pa yon zam ilegal non. Zam an pa yon zam ilegal, sa se yon zam legal ke l ye. Se yon zam legal, lapolis nasyonal konnen ke li nan men m. Mwen antank avoka m gen dwa pou m defann tèt mwen. Bon m di w yon bagay. Si pa egzanp m ap soti la nan pakè la m fin plede yon dosye, apre sa, de twa zenglendo kenbe pou yo vin kidnape m lapolis nasyonal kisa yo pral fè pou mwen la? Kisa yo pral fè? Yo pral di lankèt se pouswi. Avan yo di lankèt se pouswi mwen fò m defann tèt mwen avan. Ok? Mèsi bokou. Dakò.